Theriel Thelus, anndan vant foumi a pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Theriel. Ouvè kò w. Lè Theriel pale vagabon pè, kè vagabon fè bip bip. Mwen di. Ayiti chwazi demokrasi kòm modèl gouvènman. Ensekirite n ap viv la revòltan. Nou konprann pèp la bezwen reprann aktivite li. Nou konprann nou about. Men, pa kite move plan fè nou fè jwèt bosal. Tèt frèt, tankou sa fèt nan vil Okap la. Men dan la men, lapolis ak pèp la ap mare tout bandi e ap remèt yo bay lajistis. Gouvènman an, jan m te toujou pwomèt nou, ap travay ak patnè lokal tankou entènasyonal pou nou tabli sekirite nan peyi a. Vle pa vle, wè pa wè, sa gen pou fèt. Nou p ap bese tèt devan bandi. Nou, Ayisyen, nou se yon pèp vanyan ki kanpe devan yon lame ki te pi fò pase nou. E nou fè 1804. E nou fini ak lesklavaj. Se nan tèt ansanm n ap mete yon bout nan zafè gang ak ensekirite a. M ap pwofite di tout moun ki vle pran woulib sou fristrasyon pèp la, sa p ap pase. Polisye nou yo ak tout kòmandan yo bay yon bèl egzanp detèminasyon ak kouraj. Yo merite felisitasyon ak rekonesans tout nasyon an pou travay yo. M ap mande konpatriyòt mwen yo, malgre sa yo sibi nan men bandi, pou yo rete tèt frèt. Mwen konprann kòlè yo. Mwen konprann yo ta renmen fini ak zafè ensekirite a sa a toutswit. Se pou sa, m ap mande tout moun kontinye kolabore ak lapolis, kontinye akonpaye lapolis, kontinye bay lapolis enfòmasyon sou tout moun ki sispèk nan zòn lakay yo. Peyi a bezwen retwouve lapè. Peyi a bezwen retwouve plis serenite. Peyi a bezwen sekirite pou n ka kòmanse takle lamizè, chomaj, grangou, malsite k ap toupizi kretyen vivan. Sa k ap rive peyi Dayiti jodi a, se pa yon fatalite. Ansanm nou ka fè fas, ansanm nou ka chanje sa. Pou peyi a tounen nan fonksyònman nòmal li, gouvènman ap travay ak HCT pou òganize yon gwo fowòm sou sekirite ak yon fèy de wout pou nou fè yon bon pase men nan gouvènman an. Thelus, anndan vant foumi a pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Theriel. Ouvè kò w. Lè Theriel pale vagabon pè, kè vagabon fè bip bip. Mwen di.